En cette belle journée de mai, je souhaite une très bonne fête des mères à toutes les mamans de la terre et plus particulièrement à la plus extraordinaire d'entre elles, je veux dire maman. Sa se yon pòs ke Ricardo Nelson te fè sou Instagram li. Pral gen zen! Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen! Pral gen zen! Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou ka wè nan tit lan deja, mwen vin pale nou de Ricardo Nelson. Jodi an nou konnen ke jodi an se fèt dè mè li ye, kote ke m ap tou pwofite di bòn fèt avèk tout manman, ok, kit ou te rich, ou te pòv, ou te bèl, ou te lèd, ou te gen lajan, m pa konnen, kèlkeswa manman ou ye a, sezaryèn, kouch nòmal, mwen di nou tout bòn fèt, ok? Spesyalman ansanm avèk manman cheri pa m nan. Nou tout konnen ke jodi an se fèt dè mè. Ricardo Nelson li menm li te chwazi poste, fè yon pòs sou Instagram li pou l te di bòn fèt ansanm avèk tout bèl manman ki egziste sur tè la. Ok, kote fanatik yo, yo menm, yo pa t sispann reyaji a pa rapò de pòs sa Ricardo li menm li te fè sou Instagram li an, kote genyen ki t ap di mèsi e ki t ap di Ricardo mèsi tou, pou Ricardo di mèsi e bòn fèt ansanm avèk manman pa yo, e genyen tou ki te reyaji, ki te vrèman fache, ki t ap di de pwopo oubyen ki t ap di de bagay ki pa t menm kòmsi gen rapò ansanm avèk pòs sa Ricardo Nelson li menm li te poste sou Instagram li an. San pli tade, ansanm avèk videyo sa, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Si ou poko abòne, kisa w ap tann? Pa bliye peze ti klòch la pou chak lè m poste yon videyo pou l ka moute sou telefòn ou. Si w te renmen videyo sa, ba li yon like, kite yon kòmantè pou di m kisa w te panse de videyo a e ki lòt videyo nou ta renmen m fè pou nou. M pral antre tousuit ansanm avèk nou pou nou ka wè pòs sa yo moun yo t ap ekri nan kòmantè la, kòman yo te vrèman pa t vrèman bon an favè de Ricardo Nelson. Moun sa di konsa, lòt jou ou fin denigre manman de bèl pitit ou yo, jodi a w ap di yo bòn fèt, kot konsyans ou sadik? Epi gen yon lòt moun ki di, valè vakabon k ap lave bounda, nou plis renmen lòt moun pase tèt nou bann sadik. Pwoblèm bòz, pòz vakabon pa konn joure nou, nan zye nou chèch. M pa vrèman konprann kòmantè moun sa ekri an, ok. Epi gen yon lòt moun ki di konsa, nèg la fè pòs li anpil rès moun, son kote yo soti vin fè moral tant m renmen wè lè yo konsa, renmen fè moral moun epi pi mal pase yo pa genyen, bann lanmèd, sispann kite bouda nèg la an repo ok, se konsa fanatik yo yo menm yo t ap reyaji pa rapò de premye pòs nou te wè m te li nan kòmansman videyo a ke Ricardo Nelson li menm li te fè sou Instagram li. Gen moun ki te kontan, gen moun ki pa t kontan, gen moun ki pale byen, gen moun tou ki pale mal. Pa rapò nou konnen Ricardo Nelson li menm li fè timoun, li fè 2 timoun ansanm avèk Fednaelle, ok. E Fednaelle ansanm avèk Ricardo Nelson te gen yon ti pwoblèm e Ricardo te moute live sou YouTube kote ke li t ap denigre manman pitit li ke se yon bagay ki pa t sipoze fèt. Men fòk nou konnen tou, tout moun ka fè yon erè, pa gen moun ki pafè. Se pou sa Bondye mete padon nan mond lan, se pou lè yon moun fè yon bagay ki pa bon, pou li ka padone, ok. Sa vle di, si pa t gen padon, nou youn, ni mwen, ni ou, ni lòt, nou youn pa t ap janm jwenn padon nan zye Bondye. Se paske Bondye konnen se pechè nou ye, nou peche a chak segonn, a chak enstan, se sa k fè li mete padon pou youn padone lòt. Si nou ap pran sa Ricardo te fè a pou nou jije l, ok, sa vrèman pa gen sans paske li, ok, m kwè depi yon moun fè yon erè, li admèt li fè erè a, li pa ta sipoze repete ankò. Epi nou ka wè jan moun sa di konsa, tan Ayisyen ipokrit, fè m wè kiyès k ap vin swete moun bòn fèt la. Se nonm sa ki t ap lave manman pitit li lòt jou a, ou serye? La, ou konn enpòtans manman, son manman ki fèw, m panse se loray ki kalew, siw te gen manman ou pa tap konn, ou tap konn mizè manman pase ak pitit, retirew ak pòs sa nan figi moun ok. Epi gon lòt moun ki te di konsa mèsi Strong cheri, epi gon lòt moun ki te di bòn fèt des mères ok. Vrèman, moun ayisyen, m ka di nan sans sa, si nou pap lapide m, ayisyen gen yon ti sistèm lakay yo. Imedyatman yon moun te fè yon erè, yo toujou pran menm bagay sa pou yo lapide moun nan a chak tan moun nan ta vle fin fè yon bagay ki bon. Li pa ta sipoze konsa, li pa nòmal ditou. Se sa k fè m sot di talè a, se pou sa Bondye te mete padon, se pou nou ka padone. Ok, Strong te fè yon erè, li te moute live, li te vin denigre manman pitit li, men sa pa ka anpeche tou, si l rive nan yon dat pou l bay love ansanm avèk tout fanm ki gen pitit, sa pa ka anpeche erè l te fè a pou l pa ka poste l sou Instagram li. Sa pa ka fèt. Nou bezwen stop ansanm avèk jan de bagay sa yo. Pa pran erè pase yon moun, yon erè yon moun te fè epi tou pou n ap lapide l. Mwen pa di li gen rezon ke li te monte live pou te denigre Fedna, m pa janm di sa. Dayè m te fè yon videyo kote ke sa te fè vrèman fè m mal, kote ke m te eksprime m vrèman yon ti jan dwòl pa rapò de videyo, pa rapò de live li te fè sou Fedna. Men konsa tou m pa ka pran menm live sa ke li te fè a pou m ap lapide l a chak tan m bezwen lapide l, pou m ap fè l sonje kisa l te fè ki pa t bon. Sa vrèman pa bon ditou. Moun sa di konsa, sanble se pa fèt manman ou tap di, Strong, enposib, ou menm wi, humm. Epi gon lòt moun ki di, mèsi atis la. Epi gon lòt moun ki di, ou ta kite bòn fèt, bòn fèt lan pou yon nèg ki edike di tout fanm, men se pa ou menm. Epi gon lòt moun ki di, mèsi Ricardo. Mwen, mwen pap jije Ricardo, paske si se santiman, si se feeling li, li rive nan dènye dimanch mwad me an, e nou konnen son sèl jou ki genyen pou tout moun onore manman yo nan ane a ki genyen 365 jou, ok, si moun nan jwenn opòtinite an pou l fè l, li ka toujou fè l, ok. Se vre, Strong pa t gen rezon pou l te monte live pou l te denigre Fednaelle, men li gentan fin fèt deja, erè a gentan fèt, li gentan fè l, m pa konnen si se yon moun ki te fòse l monte live, m pa konnen si se yon moun ki te pran tèt li, men li gentan fè l deja, nou pa sipoze kòmsi pou nou toujou ap pran menm sa l te fè a pou nou ap lapide li. Ok, nou ka jis bay moun nan yon konsèy, nou ka kòmsi toujou pale, men gen de fason fanatik yo ap pale ki pa vrèman nòmal. Ok, nou pa ta sipoze ap lapide li pou erè ke li te fè a. Se vre li pa t gen rezon pou l te monte live pou l te joure Fednaelle oubyen pou l te di kwakseswa de Fednaelle, paske lè yon fi fè 2 timoun pou ou, bon menm si yon fi ta fè yon sèl timoun, e nou ka wè sou paj Fednaelle, kòman Fednaelle te soufri lè l t ap fè timoun sa yo, se sezaryèn li te fèt nan tou lè 2 timoun yo, sa vle di li te kouche sou kabann lopital, li te vrèman ap soufri, ke kote ke anestezi te fini nan li menm, yo te koud li san anestezi, sa vle di ke li pase anpil mizè pou l te ka gen 2 timoun yo. Se vre, Strong pa t sipoze monte live pou l t ap denigre li konsa, men aprann yon bagay tou, lè moun nan gentan fin fè sa l fin fè a, erè a gentan fèt deja, pa gen anyen k ap ka efase erè a. Petèt si li menm li te ka chanje erè a oubyen si li te ka pa t janm fè erè sa, li t ap toujou pi. Nou ka padone li. Moun sa di konsa, Oh, ak ki bouch ou swete manman ou bòn fèt pou jan ou denigre manman pitit ou? Humm. Epi gen moun ki mete ti kè, gen moun ki di, di mòm ou bòn fèt, bòn fèt pou mwen. Ok, mwen ka konprann sa vrèman vre. Ou konnen ou son figi piblik, se pa tout bagay pou ap fè. Kòmsi monte, ou konnen fèt dè mè t ap rive, ou pa t sipoze, mwen m te di sa deja nan videyo, m pa vin pale de sa ankò, paske m te gentan retranche sa deja, ou pa t sipoze monte live pou t ap denigre manman pitit ou, whatever sa l ta fè w ki mal. Dayè lè nou te renmen, lè sa te bon pou nou, pa gen moun ki te konnen, se an kachèt nou te renmen, nou pa t menm vle moun konnen menm, se sa k fè lòt zanmi an te gen opòtinite pou l te pran w nan men Fednaelle, ok. Se paske pa t gen moun ki te konnen relasyon an. Men si sa vin pase mal tou, moun pa bezwen konnen si Fednaelle te sesi, si Fednaelle te sela. Kounye a gade kijan ou pa menm ka di manman w bòn fèt. Gade kijan ou pa menm ka swete yon pwòch ou ki gen pitit oubyen yon fanmi w ki gen pitit oubyen tout fi nan mond lan ki gen timoun bòn fèt. Gade kòman pèp la ap lapide w. Se avan nou fè yon erè, se pou nou toujou kòmsi panse 10 fwa, panse 7 fwa, 77 fwa pou nou di si m fè sa èske l ap bon. Lè w, sitou si w se yon kòmsi figi piblik, fò w toujou panse avan w fè yon bagay. Gade kounye a jan pèp la ap lapide w. Yo gen rezon yo yon kote. Yon bò yo gen rezon yo paske sa w sot fè nan figi yo a dènyèman la ki poko menm gen yon mwa menm, li te vrèman lèd epi pou yo wè jodi a dènye dimanch nan mwa a ki se fèt manman pou yo wè pou kanpe pou ap vin di bòn fèt a tou lè manman, yo pap pran l lanmou, dayè ou konnen kijan pèp nou an ye deja, sa w fè ki mal la se li menm y ap toujou pran pou yo mete pou yo mete pou yo lapide w, ou konprann, sa vrèman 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 pa nòmal. Konklizyon sa map di bravo ansanm avèk tout gason ki respekte fanm kit li te madanm ou li pat madanm ou kit li te pitit ou kit li te manman pitit ou kit li te madan marye ou map voye yon gwo kout chapo ansanm avèk chak grenn gason ki respekte fi paske se fi ki ba nou lavi se fi ki fè nou sa nou ye an whatever gason se pa pase nan bouch bouboun on fi li pap ka gen lavi aprè Bondye nan syèl la se fi ki kòmsi manman nou tout fi nou sipoze gen respè pou tout fi Paske yo se yon poto mitan yo toujou la nan tout sikonstans manman pa janm abandone pitit li nan kèlkeswa e sitiyasyon ke li ta ye a e anplis tou pou tout moun ki pa gen manman nan moman la map voye yon gwo kout chapo pou nou ke Bondye ba nou kouraj fòs pou nou reziste paske yon moso manman vo anpil bagay nan lavi chak grenn kretyen kap viv sou latè mwen voye kout chapo sa pou nou tout ki an tristès jounen jodi an jodi a ki se fèt manman ki manman nou pa bò kote nou ke lavi detwi lavi manman nou ke nou son bagay ke nou pap janm jwenn ankò paske yon moso manman son bagay ki vrèman chè ok mwen di bòn fèt ankò ansanm avèk tout manman se la map kite videyo a poul pa twò long mwen di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la ankò yn fwa pa bliye like videyo a si w te renmen l kite yon kòmantè pou dim kisa w te panse de videyo a epi tou nap wèm ankò nan yon lòt videyo bye.